Jodi 5 fevriye a, mwen la a, m vin devan nou paske m te vin pran pouvwa nan men nou. M te vin pran pouvwa kote m te di nou zam ki nan men nou an, kat idantifikasyon nou, kat elektoral nou. Se li menm mwen di lè pou n te mete l nan in nan, se nan bank ke n depoze l. Se sa m vin tounen ban nou maten an. Mwen vin di nou, kote nou voye m nan apre 4 an, eksperyans ke m fè, fè m konprann ke peyi sa a, gon sistèm ki etabli ladan l, avèk yon kategori moun. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan non w. M ap kraze l. Poukisa m ap kraze l? Se paske s on sistèm ki konstwi e se pa depi jodi a l la, m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a, se li menm ki te pran nou soti jis ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen yon moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans, Vètyè nan Nò, an 1803, an novanm 1803. An oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l, sistèm nan rejenere tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otwoudinò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République. Moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou, mesye. Nou p ap ka tiye sa, nou p ap ka asasine sa, nou p ap ka anprizone sa, nou p ap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou.